pawòl. Yon lòt fwa ankò, nou salye laprès e nou vin fè tout peyi a konnen Sinedi nan kay la, nou la, nou nan peyi a. E a chak moman nou santi bagay yo pa yes, bagay yo pa byen mache, se devwa nou Sinedi pou nou met pye nou atè pou nou pale pou tout moun ki andedan konpayi Dignité Transpò Skolè. Talè a nou t ap tande ansanm avèk pòtpawòl monitris yo. Alò, bagay la li pa sèlman rete pou monitris yo, se pou nou tout. E mwen antanke enspektè, e nou se vis prezidan sendika a, jounen jodi a la, n ap voye yon mesaj trè klè bay direktè Didier Benel. Pou ke nou kapab di, plizyè fwa ke nou ekri w, nou voye lèt ba ou pou nou chita ansanm avèk ou, ou boude l, ou pa rejwenn ansanm avè nou. Enben, nou pran laprès pou ke nou kapab fè w konnen, menm Sinedi depi lè w t ap vini an, ki te ba w menm kout rigwaz la, se nou k la. Sa ka rive, nou vle mete tèt nou an plas pou nou chita ansanm avèk ou, pou nou pale ansanm avè w. Men nou konn ki wout pou nou pran, nou konn ki kote pou nou pran. E nou chak ki la, se yon pakèt nèg avize ke nou ye. Nou se yon ekip jèn gason, jèn fanm ki avize, nou konn kote pou nou rele w. Men ann atandan, nou vle chita ansanm avèk ou pou nou kapab fè konpayi sa a ke nou genyen depi an 1995, ki la a, nou pa ta vle l kraze. Nou pa ta renmen wè bwat sa pou l tounen tankou lòt konpayi ki te bò kote l yo, san nou pa bezwen site non, men jounen jodi a la a ki pa egziste ankò. Nou ta vle pou ke nou kapab chita pou nou pale sou salè de seri de moun ki ap touche 17 mil goud, k ap touche 12 mil goud, k ap touche de seri de kòb ki anba. N ap mande w fè w konprann sa. Ou menm èske se pa papa pitit ou ye? Èske w pa gen pitit? Èske w pa gen fanmi? Èske w pa gen madanm? Èske w pa konn voye madanm ou nan mache? Kòman w ta vle konprann yon moun ki ap touche 13 mil goud, se avè l pou l peye lekòl? Sa tris! Se avè l pou l bay manje, se avè l pou l peye kay, se avè l pou l fè tout bagay. Èske kòman w ta vle konprann nan tan sa ke nou ye a la? Pandan doum diri pase a prèske 30 dola, 30, 40 dola. Ok, men kote kote ou ta vle konprann ti monnen sa ke nou ap touche a la, se ladann pou nou fè manje. Madanm ou, Didier, èske ou pa ba l kòb pou l al nan mache? Enben nou menm tou, nou gen madanm tou. Jan w wè bouch ou fann pou manje a, se konsa tou, nou menm bouch nou fann tou, de je pou nou manje tou. N ap di w rebat kat yo, repanse bagay yo. Paske andedan men w pandan w ap bat kat yo plizyè zèl vole, rerasanble yo ankò. Pou nou fè w konprann e n ap toujou di w e nou chak ki parèt la nou di w nou pa gen yon pwoblèm avè w. Se jan ke w prale avèk bwat la. N ap di w resezi w mon frè. Resezi w patnè m. Paske n ap fè w konprann byen se pa menm bagay. Militan boule kawotchou avèk dèyè biwo a se de bagay diferan mon frè. Ou gon jan pou chita ansanm avèk moun. Se pa kawotchou a gazolin w ap met nan men nou zanmi m. Se chita pou nou fè dyalòg ansanm pou nou konnen kòman brat sa ke w vini an, brat sa w vini an ladann nan, kòman pou kite l toujou rete vivan. E n ap di, avèk tout fòs viv nan peyi a, nou voye mesaj la klè, Sinedi pa konn fè jwèt, nou pa konn bay blag nou menm, se aksyon n poze. Dans les jours à venir, si DG a pa dakò chita ansanm avèk nou, nou pral bay menm ti bagay nou te bay deja a. E nou konn kisa l ye deja. N ap di DJ, resezi w, paske moman sa a, se moman sendika mande w pou nou chita ansanm. Men n ap fè w konprann mon frè, si toutefwa ke w ap fè tèt rèd, nou konn kote pou nou ale. E n ap di finans, aranje w! Nou gen pou n al pike pikèt nou devan finans. Nou pral pike pikèt nou la. E depi DJ pa vle konekte ansanm avèk nou, e sa nou gen pou nou fè a nan jou k ap vini, se dife k ap limen andedan an. E n ap di tout moun, nou chak k ap gade m, tout enspektè, ou menm k ap tande m, k ap gade m la, pran responsabilite nou. Diyite se pou nou, nou p ap kite l kraze. N ap redi ankò, diyite se pou nou, nou p ap kite l kraze. N ap redi ankò, diyite se pou nou, nou p ap kite l kraze. Bon lajounen, ke Bondye beni nou. E mwen pwofite moman sa a tou pou m voye yon gwo kout chapo bay CTP a. E mwen felisite tout moun ki la kondisip mwen. Mwen menm mwen se Dorcy Magana, mwen se komite, mwen se yon manm nan komite sendika epi mwen se pòt pawòl monitris yo. Jodi an nou la a, gen monitris ki la a ki gen 15 an. Gen monitris ki la a ki gen 20 tan. Kondisyon travay nou pa janm reyini, pa gen anyen ki disponib pou monitris yo. Monitris yo se yo menm ki responsab bis yo. Prèske yo pa janm pale pou monitris. Yo toujou mete monitris yo de kote. Pe enpòt sa k ap fèt, monitris yo toujou pi ba. Kòman w ta vle konprann, jodi a la pou monitris gen 15 an ap travay, pou yon monitris gen 20 an ap travay, l ap touche 13 mil goud. Pandan, gen lòt moun ki vini la, li vin sou tèt monitris lan. Moun nan vini kòm enspektris, li vini kòm enspektè, li vini kòm sipèvizè, sipèvizèz epi monitris lan li toujou la. Èske gen yon bagay ki di, gen yon lwa lan leta ki vote ki di yon moun gen dwa travay pandan 15 an, pandan 20 an, li pa janm ka pran pwomosyon? Pandansetan, nan konpayi Dignité, se pwomosyon ki fè moun touche yon ti kòb. Se pwomosyon ki fè moun konnen kòb Dignité. Sela ve di, Dignité a pati avèk yon sèl pati sèlman. Jodi a nou vin di Didier Benel, nou pa genyen anyen ansanm avèk li. Men nou vin mande l pou l rekonèt dwa monitris yo kòm anplwaye Dignité. Paske mwen menm, lè m te fèk antre lan Dignité, mwen te konn kite lakay mwen, mwen te di l yon fwa deja nan konferans de près, mwen te konn kite lakay mwen nan 3 zè 55 nan maten pou m sòti Kanapevè, mwen vin tann yon chofè k ap sòti Kafou, k ap pase pran m Teleko Pon Moren pou m te rive la avèk 4 è 45. Pou nou gentan rantre lan baz. Li konn fè m 5 è 15 kafou bò dlo. E se si gen de kote nou konn al travay lan tèt kanaran, n ap pran timoun pou nou pote ale, lè nou retounen, nou jwenn bis midi yo gentan ap sòti. Jodi a yon moun pral di m sou kisa nou baze pou n ap mande yon monitris dwe touche 25 mil goud. 25 mil goud pa menm yon yota pou yon monitris ta touche. Kòm nou ale nan maksimòm, nan minimòm nan, pou nou di ke monitris yo dwe touche 25 mil goud. Men nou te kapab di pli wo tou, paske jodi a lajan leta a, moun dwe touche. Paske moun ki travay, imajine w, yon moun vini l ap touche 30 mil dola, yon moun vini l ap touche 25 mil, yon lòt vini l ap touche 75 mil goud. Pandansetan yo pa konn kot bwat la ye. Monitris lan lapli pran l, solèy pran l, fènwa bare l, gen yo fè kadejak sou yo, gen yo vòlè valiz yo, gen yo bat, epi jodi a yo pa janm touche, yo lan bis lan pou yo okipe yo de timoun, yo lan bis lan, y ap veye tout bagay, epi jodi a monitris yo pa gon dwa. Epi chak direktè ki vini lan bwat lan, li toujou konn chita avèk chak antite ki gen nan bwat la. Swa avèk monitris, swa avèk chofè, swa avèk enspektè ou lòt. Men jodi a la a, Didier Benel vin la a, nou poko konn anyen de li. Nou sèlman tande nou gen yon direktè se Didier Benel, men nou menm nou pa konn anyen. Pa gen moun ki chita avè nou. Pa gen moun ki di nou anyen. E pou ale pi plis, pou ale pi lwen, e ke Didier Benel li menm, li jwenn moun k ap touche kòb sa yo ki pa konn vin travay nan konpayi a. Men jodi an la, monitris yo ka ogmante. Jodi an la, ou pa bezwen si w vini la ou gen moun pou mete, se revokasyon, se monitris ki dwe revoke, se lòt ki dwe revoke, men non! Yo ka kontinye travay. Pandansetan, w ap panse ke pou ogmante lajan yo. Jodi a, tout monitris ki la a, mwen menm mwen kanpe la a pou m di Didier Benel ke nou pa gen anyen avèk li, nou sot di sa deja, men nou revandike dwa nou antanke monitris, salè nou dwe pase a 25 mil goud, e sa ki pou jwenn ogmantasyon, yo dwe jwenn ogmantasyon.